Ribrik sa nou pral fè a la, si w fè pati de moun ki kanpe nan kan pil nèg ki etidye nan fakilte kote blan ap detounen sèvo moun pou fè nou aji pi mal ke bèt, ou pa byenvini. Paske se kont sa yo menm nou vin aji. Donk, n a pral defini sa politik ta dwe ye ak sa l ye, e pou n konprann diferans ki fè ke ant sa y ap rakonte nou sou papye ak sa reyalite a ye, gen yon mond de diferans. Sa fè lontan deja, nou menm filozòf analfabèt, sou paj Ayiti Koneksyon, nou te lanse ribrik sa a ki rele Repa. Repa ki se ribrik edikasyon politik pèp ayisyen an. Ayiti Koneksyon se yon staf de Ayisyen konsyan, angaje, ki konsyan nan nivo maras ke Ayiti manman nou plonje a. Li mande anfèt pou gen de moun ki gen yon sasèdòs pwofon, ki pou lonje men, ki pou kontribye, ki pou bay pèp sa a matyè ak aliman nesesè ke l bezwen pou ede li reprann eskanp figi moun li, ede ke l pantan nan somèy pwofon sa l ye e petèt reveye de koma atifisyèl sa a ke yo mete l pou l non asistana etènèl. E jodi a se sizyèm sòti repa ki antre lakay ou. Tèm nou pral abòde ansanm avèk. Se kisa politik ak yon pati politik ye anndan yon sosyete, ki wòl ak responsablite yo vizavi de ansanm sosyete a. Yon bagay ki trè enpòtan ke m dwe di anndan konteni sa ke m pral pataje. Si w fè pati de moun ki etidye syans politik oubyen ki konn abitye tande moun ki etidye syans politik, moun maten midi swa lè y ap pale, k ap skande ke yo di w swa yo se dwat, yo se goch, yo se ekstrèm dwat, yo se kominis, m ap mande w tout moun sa yo se betiz y ap di nan figi w, rale tout tenten w konn tande de yo menm nan, fout yo nan poubèl, paske Ayiti s on peyi patikilye, lè nou t ap dekrete dwa de lòm bò isi an, nou t ap dekri souverènte pèp yo, nou t ap goumen kont on sistèm demonyak oksidantal pou n te edike yo, pou n te imanize yo, pou n te sivilize yo, nou te sòti nan fon zantray nou de prensip nouvo, avèk yon sistèm konbitis, Desalin pral pati s on peyi ki te redui an sann, pou l fè on renouvo atravè li, e l pral defini Ayiti kòm on peyi fò, k ap pral mache libere moun ki te pran nan chenn, eksperyans ke nou te fè 600 zan anba chenn kout baton, kout frèt, desepsyon, nou devye yon òd mondyal, nou ba yon direktivite, e kote konstitisyon 1805 lan posede nan ADN li tout eleman fondalnatal ki pou fè nou pwisan e gran ankò. Donk, n ap mete dwat, gòch de kote. Dayè, jodi a, si w ap gade oryantasyon liy politik yo, w ap wè goch la ap fè sa dwat la te konn fè dan le pase. Bon, dwat yo menm se yon pakèt bann moun nan liy pa yo, se tèt chaje, n pa bezwen rantre ladan l. Donk, n ap rann nou kont ke bagay yo dwat e gòch. Jodi a, si gon tandans ki ap devye popilasyon mondyal la, ki ap vin avèk dè mès ki pou detwi nou, se goch yo e yo gon politik pou yo amadwe ti peyi yo, ba nou diskou farfelu, fo sanblan de regrete sa yo te fè, pandan ke prezan nou y ap konjire pou n pa janm jwenn dwa moun nou, y ap devye nou, yo nan yon pakèt bann mouvman transimanis, bagay lòbèy tenten nèt, ki pou fè n pèdi tèt nou, paske èt imen an, tout fòs li rezide nan sèvo l, depi w pran sèvo l, ou vire l tèt anba, ou jwe ansanm avèk li, li pèdi wout li atoujamè. Kòm egzanp, nou kapab genyen reyalite Kore di Nò ak Kore di Sid. Gade se kankou de zenkoni yo ye, pandan ke se de pèp ki gen de santèn dane kote ke yo te idantik. Yon fwa ke sistèm ejemonik yo divize yo, yo tounen de peyi, yo tounen de pèp kote ke youn pa rekonèt tèt li nan lòt. Menm jan jounen jodi a an Ayiti, nou kapab konstate nou genyen yon gwoup de moun ki defini tèt yo kòm de bandi, yon gwoup de moun ke yon sosyete te kite kòm de lese pou kont, ebyen sistèm mizè, reyalite kondisyon sosyal nou mete yo a, fè ke aksyon ke yo ap poze, nou pa ka rekonete tèt nou avè yo. Poutan, gen nan yo se kouzen nou, se frè nou, nou viv menm reyalite, menm doulè, nou te pati alabaz menm jan. Men depi lè demokrasi antre lakay nou, li detwi tout sa ki esansyèl lakay Ayisyen, a yon pwen n ap gade frè nou k ap viv nan menm peyi avè nou, nou pa ka rekonèt li lè l kanpe anfas nou, e li menm tou l ap met zam sou nou, l ap met manchèt sou nou, l ap met dife sou nou, li pa wè tèt li nan nou. Se lavaj mantal, fakilte, medya, politik, fè nan sèvo nou. Donk, ribrik sa nou pral fè a la, si w fè pati de moun ki kanpe nan kan pil nèg ki etidye nan fakilte kote blan ap detounen sèvo moun pou fè nou aji pi mal ke bèt, ou pa byenvini. Paske se kont sa yo menm nou vin aji. Donk, n a pral defini sa politik ta dwe ye ak sa l ye. E pou n konprann diferans ki fè ke ant sa y ap rakonte nou sou papye ak sa reyalite a ye, gen yon mond de diferans. Apati de sa nou pral tande a la, ou menm ki senp sitwayen lannda, dorenavan ou fin fòme, ou fin edike, ou konprann anje yo, grenn vòt ou an ap kankou yon zam, pèsonn p ap ka vin dezame w. Yon fwa ke w gen l nan men w, se ou k ap konn kòman grenn bal sa pou w mete l nan enterè Ayisyen ak pitit ou, ak demen w ak sivi w kont tout moun ki se yon danje pou ou. Donk jan m ap di nou an, jodi a n ap fè yon atelye sou politik ansanm avèk pati politik yo ann Ayiti. E pou kòmanse, m ap di nou, se yon atelye ki ap fèt an de pati. Sa se premyè pati an, men gon lòt ki ap finalize pati politik yo, wòl yo ak misyon yo nan peyi a, e antwot ki pral montre pou ki rezon pou nou vote e kòman pou nou vote diferaman apati lè n fin konprann estrikti lan e nou tounen yon moun chanje e pou n fè ke vòt nou an s on zam tout bon l ye, ankenn moun pa ka vin pran dap piyanp sou li e pa ka vin pran l daso. Donk, jan mwen di nou deja, pote kontribisyon sitwayen nou nan yon travay masif transvèsal, edikasyon a la sitwayènte pou yon evolisyon gradyèl pozitif mantalite nou, tout pandan ke nou ap rete fidèl ak tout sa k fè nou Ayisyen, tout sa ki kapab fè nou tounen gran ak pisan ankò, jan sa te ye sou Anpi Chak Premye. Se rezondèt travay n ap fè depi anviwon 10 an sou rezo sosyo yo, sa ki eksplike prezans nou la jodi a pou prezante nou yon atelye ki ap fèt an 2 sesyon jan mwen sot di nou an, e jodi a nou pral devlope pou nou. Kisa politik lan ye ak ki wòl li jwe nan yon sosyete? An dezyèm pozisyon, ki wòl pati politik yo ak ki objektif yo anndan yon peyi? Objektif atelye sa a, se rive ede nou konprann disonans ki egziste ant jan politik la ak pati politik yo defini sou papye ak reyalite sou tèren bò lakay nou. Ba nou zam ak zouti nesesè pou nou kapab afwonte sitiyasyon sa a ak aji an konsekans. Ofinal, pou nou dekanpe, delote tèt nou nan ran etènèl espektatè viktim k ap asiste aneyantisman peyi yo ak sosyete yo de bra balan. Okontrè, dorenavan nou dwe devni dè aktè enkontounab, potansyèl ki kapab enfliyanse e politik la ak pati politik yo pou yon amelyorasyon lavi moun nan peyi a ak evolisyon pozitif tout ansanm sosyete a. Pou kòmanse, lè w pale de politik, kisa konsèp sa a vle di? Lè n ap pale de politik, n ap pale de yon bagay ki vrèman serye, ki trè vas e konplèks, ki anglobe totalite aktivite ki gen a wè ak gouvènans yon sosyete oubyen leta yon peyi. Petit a, pou nou pi senp, politik la gen a wè a priz de desizyon nan tèt yon peyi. Petit b, repati pouvwa yo. E lè n ap pale de pouvwa, jeneralman yo fè referans ak pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif ak pouvwa jidisyè a. Si n ap byen gade anndan estrikti sa a, n ap wè twa pouvwa fondamantal, plis yon katriyèm ki pa ekri, men ki trè koni e ki pi danjere, ki pa lòt ke laprès. Rezondèt li, se pou enfòme, dezenfòme, manipile ak egzèse presyon nan divès sans. E ofinal, si vrèman gen yon pouvwa ki pa prezan nan wonn sant la, nan matris la, oubyen nan kizin politik la, li pa lòt ke pouvwa pèp la anndan estrikti kote desizyon yo ap pran, kote pouvwa yo repati ak aji. Nou konn trè byen gen moun ki pral di nou, twa premye pouvwa ke nou sot mansyone la yo, twa enstitisyon sa yo ke nou sot pale de yo la, se reprezantan dirèk pèp la ke yo ye. Kite m di nou, sa se youn nan pi gwo manti, malgre nou gran timoun, politik la rive fè nou bwè pou verite. Dayè, mwen si ke n ap dakò avèk mwen, lè w gen yon reprezantan, se enterè w l al defann devan entèlokitè w ak advèsè w yo. Li pa posede okenn dwa pou negosye anyen nan do w k ap prejidisyab pou ou, pitit ou ak avni w, san mande w pwendvi w, ankò mwens pou aji anba tab san sonje fè w konnen. Advèsè nou an tèlman fò, li kreye pwòp jwèt li selon pwòp règ ke li fòmante kont nou menm pou nou sèlman obsève alalèt, pandan li menm, li pa konsène ni de lwen, ni de prè pa jan de règ sa yo. Pou evite tout enkonvenyan, li chwazi mete pwòp abit li, li seleksyone tout trèt, machann peyi ak analfabèt fonksyonèl anndan lakay nou pou li asire viktwa ak garanti fòfè sou enterè nasyonal nan chak eleksyon malatchong koudeta elektoral nan mòd yon sèl kout kle OEA, Nasyonzini vin komemore pou antere Ayiti tou vivan nan simityè demokrasi. Depi pase yon syèk, chak jou pi plis n ap anfonse nan yon twou san fon, kote mizè ak desepsyon sòti pou fini ak diyite nou ak dwa degzistans nou. Kòman nou ta kapab kontinye ap aksepte repete inepti sa a, ke moun sa yo se enterè nou ke y ap defann, pandan ke se pou enterè enmi dantan nou yo ke y ap travay? Eleksyon trike, pouvwa achte, demokrasi bafwe y ap itilize chak eleksyon pou fini ak souverènte peyi a ak dezi reyèl e pwofon pèp granmoun nou, aspirasyon moun lib nou. Pou nou kontinye, n ap raple ke politik la gen a wè tou avèk jesyon resous avèk règlemantasyon zafè repiblik e ki, an règ jeneral, dekri nwa sou blan nan chat fondamantal peyi a, ke nou rele konstitisyon. Lè nou fè referans avèk priz de desizyon nan domèn politik la, Kisa sa enplike? Priz de desizyon politik yo kapab afekte an byen kòm an mal, a kou, a mwayen kòm a lon tèm, lavi sitwayen k ap viv anndan peyi an kesyon an. E jeneralman desizyon sa yo konn pran nan diferan domèn piblik kankou ekonomi, edikasyon, lasante, anviwònman avèk sekirite elatriye. Sepandan, anndan demokrasi oksidantal yo, li rive yo konn tòde ponyèt dirijan ti peyi yo pou fòse yo pran yon seri de desizyon ejemonik, prejidisyab, antikonstitisyonèl nan diplomasi anba tab ki inevitableman ap pote gwo domaj sou souverènte, ekonomi oubyen valè entrensèk peyi an kesyon yo. Pou sa ki gen a wè avèk gouvènans politik la, sa plis gen a wè a ki sistèm ke Leta a itilize pou dirije konsitwayen li yo, pèp li demokratikman selon pwòp antandman li ak koutim yo de konsèp sa a. Èske se yon sistèm kote ke se majorite a ki dirijan li atravè vòt inivèsèl, se yon minorite ki eli li, èske se yon nominasyon, èske se yon monachi, yon diktati, oubyen nenpòt lòt fòm gouvènans ki egziste sou fas tè a. Li enpòtan pou mwen note, jeneralman lè yo pale de diktati, se kòmsi se anti-sistèm oksidantal. Sistèm oksidantal la gon fòm de diktati de lwa e de mœurs ke l genyen. Se pa yon bagay pou nou neglije. Sistèm oksidantal la, pouvwa ke l pran sou sante moun, sou dwa lòt peyi, sou libète moun, dwa ke l bay tèt li, sou entimite moun pou yo kontwole vi prive w nan telefòn ou, anndan lakay ou lè w ap mache, e atravè kamera pou y ap pran anprent fasyal ou, li kòmanse similè a diktati. Donk nou dwe mete nan tèt nou, lè nou pale de diktati, se pa yon fòm de pouvwa. Yon diktati kapab loje menm anndan yon sistèm demokratik, menm anndan yon sistèm mondyal. Ce que popilasyon mondyal la ap viv, e nou kapab sonje pandan kowonaviris lan, yo te fòse de moun pou pran yon vaksen ki prejidisyab a vi yo, a demen yo. E yo te menase yo, si yo pa aksepte vaksen an, y ap revoke yo, yo revoke anpil moun. Pandan ke yo pa t fè okenn etid sou li, e yo konnen ke l kapab pote gwo prejidis. E menm ann Ayiti, pou nou pa ekate twòp, gouvènman ameriken sou Jean-Claude Duvalier te vin avèk yon seri de vaksen kont tibèkiloz, yo te enfiltre l e gon seri de Ayisyen ki kontamine pou atawoula. Menm anndan sistèm yo a, depi yon Ayisyen ale, yo toujou jwenn tras tibèkiloz la nan san w. Yo oblije menm fè yon tès patikilye, paske Ameriken te bay tèt li pouvwa pou li enjekte pwazon sa a nan venn tout peyi nan Amerik Latin nan, sèlman sitwayen ki fèt sou teritwa lakay li ki pa t pran l. E lè yo fè tès sa, se sèl ameriken dorijin yo fè l nòmal pou. Lòt pèp yo oblije itilize yon fason paske yo konnen l ap parèt pozitif nan san yo. Donk, èske nou kapab di ke diktati an sèlman loje nan pouvwa ki pa demokratik? Jodi a, demokrasi an kòmanse bay tèt yon seri de pouvwa diktatoryal. Donk, lè n pale de diktati, demokrasi yo gen diktati ladan l, e jodi a demokrasi yo anvi transfòme tèt yo an diktati, kont enterè pèp yo avèk enterè Leta souvren yo. N ap kontinye. De tout fason, kèlkeswa tip sistèm ki an vigè a, se toujou dirijan politik yo ki responsab de pwogram ak elaborasyon politik k ap aplike anndan peyi yo. Pwosesis de vòt oubyen vòt demokratik inivèsèl lan gen anpil sosyete ki adopte yo pou eli dirijan avèk reprezantan yo, yon fason pou opinyon yo pase ak konte nan politik lakay yo tou. Sepandan, nou pa dwe bliye gen de lòt peyi, se siksesyon, nominasyon oubyen demokrasi dirèk ke reprezantan ki nan tèt peyi yo benefisye. Egzanp, Mawòk, Arabi Sawoudit, Kanada, Laswis avèk Eta Vèmon nan peyi Etazini. Note byen, konsèp demokrasi dirèk la se kote ke sitwayen yo, pèp la eksprime volonte li an mas dirèkteman san entèmedyè reprezantan bakoulou k ap vann lit li anba tab pou ti enterè mesken pèsonèl oubyen enterè gwo machann zam, moun k ap fè gè, ki mete pye sou kou yo pou fòse yo pran dè pozisyon alankont de limanite men o benefis de yon fòm de kapitalis imond. Avan nou vanse pi lwen, li trè enpòtan pou nou mansyone ke li enposib pou pale de politik san ideyoloji. Ou pa kapab pale de ideyoloji san pati politik, san pale an retou de aktè politik ki yo menm bò kote pa yo, gide pa yon seri de valè, kwayans, ki ofinal pral enfliyanse pozisyon moun sou yon seri de kesyon espesifik. Avèk plan neyokolonyalis oksidantal la, efondreman URSS, izolasyon Kiba ak Fidel Castro, asasina Mohammad Kadhafi, dewoutman avèk demounizasyon ayisyen ak pwojè de sosyete enperyal 1805 lan, loksidan kretyen fin pa prezante ak vann pwosesis demokratik pa l la kòm sèl levanjil ki kapab sove limanite aprè lanmò nou. Pandan chak jou, demokrasi sa a pa sispann transfòme mond lan an yon veritab jeng, kote ke bonm, dife ak grenn bal pa sispann tounen grenn lapli pou wouze egzistans lòm sou tè. Kidonk, konjonksyon de tout rezidi, retay tandans reyèl sa yo, fas ak yon ideyoloji oksidantal agresif alafwa imoral, fin pa enpoze oubyen lage lemonn nan yon konfwontasyon ideyolojik ki atire sou koulè tèm sa yo ke nou pral site la yo, liberalis, demokrat, repibliken, konsèvatris, sosyalis, kominis, nasyonalis, souvrenis, elatriye. Avèk Jean-Jacques Dessalines, nou te genyen ayisyanis ak konbitis. Ayisyanis lan se te modèl politik lan, konbitis lan se te sistèm ekonomik lan. An nou defini. Ayisyanis lan se mouvman ke zansèt nou yo te fè pou chanje yon òd mondyal nan envante yon boulva libète nan Amerik Latin nan, nan restore diyite pèp orijinal latè a, tout pandan l ap ankadre dwa egzistans tout pèp ki vle endepandan, souvren ak otonòm. Konbitis la li menm se yon sistèm ekonomik ke Desalin etabli sou mit zwazo feniks lan, kote aprè koupe tèt boule kay, koud ak koud nou pral kole sere, travay nan konbit pou nou bati de fòterès, kreye richès avèk chèche zam pou nou kapab toujou fò, fyè, pisan e sitou enkane patriyotis, respè, onè, ladwati avèk jistis ekitab pou tout moun san okenn distenksyon. Nan zafè politik la, pou sa ki gen a wè avèk lòd, se atravè kreyasyon, pwomilgasyon avèk aplikasyon lwa yo ke dirijan yo arive fè lòd renye nan mitan sosyete a, kote atravè lejislati yo, sistèm jidisyè a, tribinal yo, lapolis, sistèm penal la, tout eleman sa yo makònen ansanm, fè pati entegrant de gwo bout tonton ansanm sa a ki rele politik la. Note byen, lè nou pran mo politik la ki gen rasin li nan mo polis an grèk ki vle di site. Donk, politik la kapab tradui kòm sa nou ta kapab kalifye jesyon site a oubyen jesyon espas nou an, jesyon ti bout tè nou an oubyen jesyon peyi nou an. Ebyen nan lareyalite politik lan ale bokou pi lwen ke sa, avèk sa nou rele relasyon entènasyonal, diplomasi, trete entènasyonal yo. Bagay sa ke nou rele jewopolitik la, pou sèten pèp kesyon entènasyonal yo tounen yon kansè a doub tranchan pou yo. Nou kapab wè sa ant sa k ap pase ant Ikrèn avèk Lawousi a, e pou pi bonè la nou genyen pèp Palestin nan k ap monte yon maswife avèk yon entran ki monte sou teritwa l la ki pa lòt ke Izrayèl, ki soti pwòp espas li, l transfòme l an yon prizon a syèl ouvè, kote ke sistèm oksidantal la, moralis moralin pase yo pa genyen, ap asiste ankouraje yon peyi ki s on pwisans nikleyè, ki genyen youn nan meyè lame di mond, ap detwi yon pèp ki san defans. E le pi yo jwenn estrateji pou yo jistifye krim ak jenosid sa a k ap pase sou zye yo pandan yo vle rete de moun k ap fè moun lamoral avèk yon politik de pwa, de mezi. Donk, n ap kontinye, jan nou te di nou an, kesyon jewopolitik lan li tounen yon kansè a doub tranchan pou yon seri de pèp, sitou sè dènye tan avèk politik newokolonyal oksidantal la, politik libechanj a sans inik yo pou detwi pwodiksyon lokal peyi endepandan, pou favorize mache ak sosyete de konsomasyon pou yon ti gwoup miltinasyonal oksidantal anti-moun. Pou sa ki gen a wè avèk resous, teritwa, enèji, teknoloji, espyonaj, asasina, anpwazonnman, anbago, fabrikasyon, teworis, gang ame, milis, apatrid, enjerans, enfiltrasyon, sèvis sekrè, tout eleman sa yo avèk yon pakèt lòt fè pati de lo oubyen pakedj relasyon entènasyonal yo pote avèk ejemoni oubyen enfliyans pisans rejyonal yo oubyen grand pwisans nan mond yo toukou. Aprè kesyon entènasyonal la, nou pa kapab neglije sa nou rele deba piblik, travay medya, reyaksyon sendikal manm sosyete sivil la, grèv avèk pwotestasyon oubyen manifestasyon yo. Kidonk, ofinal, nou kapab rezime konsèp ke nou rele politik la pou yon dènye fwa, li sanse anglobe tout priz desizyon, gouvènans. ideyoloji, lejislasyon, relasyon entènasyonal avèk deba piblik yo. Antwòt, nou dwe note ke vrè nati egzak politik la kapab toujou varye an fonksyon de estrikti politik yon peyi e sitou de valè kiltirèl entrensèk li. E se pa san rezon nou rann nou kont ke loksidan kretyen, atravè Nasyonzini, atravè medya ke yo genyen yo, y ap vann ideyoloji pa yo a, fason ke yo menm yo wè demokrasi a, avèk mantalite mòbid yo an, toutpandan paralèlman, pa anba, y ap jwe diplomatikman pou yo travay mès moun yo, pou yo fè nou aksepte moralite yo, y ap fè presyon sou enstans yo, y ap enfliyanse atis nou yo, y ap enfliyanse milye kiltirèl nou yo. Yo enfliyanse, an nou di, gwoup anndan sosyete ki plis vandab yo, sa nou rele klas mwayèn yo. Malgre ann Ayiti klas sa prèske disparèt paske nou p ap fè peyi. Donk yo enfliyanse klas mwayèn yo, yo devye yo, alyene yo, pou yo enfiltre nan sistèm yo dè mès ki ale kont mès nou pou enpoze a rès sosyete a, pou kapab devye trajektwa peyi nou an. Paske jan nou demontre li la, odela de sistèm politik lan, ou pa kapab neglije sa w rele valè entrensèk yon pèp, sa l aksepte ak sa l pa aksepte. Donk se sa k fè y ap fè presyon sou gouvèneman yo avèk sosyete sivil yo pou fè ke nou aksepte bagay ki imoral, bagay bò lakay nou nou te konn kondane, yo fè nou aksepte l e y ap pran dè lwa, y ap penalize gouvèneman nou yo pou fè nou aksepte l, pou devye jenès nou an. Se rejè lakay yo y ap fè nou pran pou valè pwòp, pandan ke y ap pale nou de dwa de lòm, y ap pale nou de dwa imen. Yo koupe tout sa ki pou ba n manje, yo koupe tout pon ki pou fè nou souvren, otonòm nan manje, se yo k kraze pwodiksyon nasyonal yo, se yo ki kraze fòs Leta yo, yo vin fè Leta yo pa gen otorite, yo kraze tout enstitisyon yo, yon fason pou lakay nou ka toujou kankou yon gwo savann, pou yo antre ganbade lè lide yo di yo. Tou mentnan, nou kapab di ke nou sot eksplore an lon e an laj kisa politik la ye ak ki kantite chantye ke li kouvri nan egzistans yon nasyon avèk yon peyi. Tou mentnan, objektif videyo sa, jan m te di nou an, se rive pèmèt nou konprann sa k ap pase yo, se rive pèmèt nou konprann pwa ke politik lan genyen nan lavi yon pèp, e pou n konprann ke si nou egziste, se pa nou ki gen kontwòl aksyon politik yo. E moun ki nan k ap pran aksyon politik yo, se pa enterè ayisyen avèk enterè Ayiti yo vin defann, ebyen nou kondane pou nou wè disparisyon nou, pou se moun ki fin ekstèmine nou ka va chwazi nan ki fason pou yo pale de nou, e nan prezans nou, nou wè konbyen bagay, konbyen chatiman yo mete sou do nou, kit se akizasyon pou VIH, kit se, e nou menm tou nou kòmanse ap fè bagay ki mal, donk y ap gen yon souvni an memwa de yon gwoup de moun sal ki pa t alawotè, ki te eksploze nan Amerik lan la, yo te oblije efase l pou lemonn te ka viv meyè. Tou, nou panse ke videyo sa a nan li menm ap pote plis enfòmasyon pou ou menm sou kisa vrè politik lan ye pou n konn ki posti n ap gen pou n pran. Donk an pasan n ap di ou pataje videyo sa a, m ap sonje renmen pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l, paske nou vrèman bezwen ke pèp ayisyen an gen aksè a jan de videyo sa yo pou kapab konprann e aksè a konesans k ap degaje ladan yo pou yo kapab mye enfòme, mye adapte, mye prepare, mye edike e konn kòman pou yo deside. Se nan lang manman nou, nan lang papa nou li fèt, e li fèt nan yon fason, nan yon langaj pou l rive klè a nou menm. Si nou gen yon pèp ki pi byen edike, ki pi byen ame, n ap pi prè pou n goumen a tout fòs ki ap fè fòs pou detwi nou. Men si n rive yon kote ke fòs nou yo se deyò peyi a yo prale, se feblès nou, inyorans nou yo kontinye ap itilize de moun ki pa gen nosyon patri, nosyon peyi, nosyon politik, e pèp la li menm li pi sòt pase l, ebyen n ap rive yon kote se disparisyon nou. Men si pèp la mye edike, si yo pran de dirijan ki pa alawotè, n ap gen dimansyon pou n chase yo e pou nou menm pou n pran plas ke sa mande pou n kondwi, mennen peyi sa a la viktwa kont tout moun ki ap jwe politik pou efase souverènte n, antite nou, diyite nou, valè pwòp nou, dwa nou, pwisans nou, otorite nou. Ayiti se pou Ayisyen l dwe ye, n dwe kontinye goumen pou l sa jiska la fen dè tan. A tou jamè a pou atawola. Se te zanmi nou Filozòf Analfabèt, nou espere ke ou te satisfè nan videyo sa. N ap vini avèk swit lan pou nou kontinye fè travay edikasyon a la sitwayènte. Ke Bondye lavi a pwoteje nou. Ayibobo, mwen renmen anpil Ayisyen. Respekte.